Kòman nou ye, kòman nou ye, mwen salye nou. Nou konn non an deja, se Johnny Passy. So, maten an la, m share avè nou. E kote ke m gon machin ki gon ti difikilte, e yon Mercedes ke mwen genyen, ki gen yon bagay, yon pàn, yon rims, m te fè yon aksidan, sètadi ke depi lè a, rims yo lè m tcheke yo online, m gad ki pri ke yo vann, epi m vin achte l yon kote ki bon mache. M konseye kèlke Ayisyen tou. Defwa lè nou bezwen yon bagay tcheke sou online pou nou wè diferans pri yo. Defwa n achte yon bagay ki twò chè, ki gen dwa koute nou kenpòt 200 dola, pandansetan petèt nou te tcheke online, nou t al nan the right place pou nou t ale. Petèt menm sa n achte 200 dola, nou te ka achte pou 60 dola. Petèt use it doesn't matter, se yon bagay ki use, so sètadi ke se la mwen ye la, m pral montre nou sa ke mwen vin chèche a, mwen vin chèche yon rims pou Mercedes mwen an, ki gon ti difikilte ki te kraze, yon moun te antre dèyè m. Sètadi ke la mwen jwenn yon bon deal, tout bagay ok, so m ap pran w la pou ke m al fikse machin nan. Li ankò mye lè fwa lè ou vin nan junkyard, ou tcheke, ou mande, epi sa w pa konnen si gon bagay ou bezwen demoute, ou pa ka demoute l, tcheke yon lòt Ayisyen ki anndan, petèt li ka ede w. E gen Spanish tou. Ou ka ba moun nan yon 20, 30 dola, moun nan demoute bagay la pou ou. Paske kèlkeswa jan l ye, si w achte bagay la, pri l ap koute w la, se yon lòt bagay, se yon bagay tèt chaje. So, vin ansanm, e mwen pral share avè nou aktivite yo, sa ke mwen vin fè la, sa ke mwen sot fè a. So, m di mèsi a nou tout ki gade show a, new show a ki rele Lajan. Se yon new show ki ok. Mwen gen kèlke imaj la ke m ap save, ke mwen poko lage. Mwen pral lage imaj sa yo pou nou soon. M ap just prepare bagay yo. M gen kèlke imaj. Petèt weekend nan la m ka kòmanse lage kèlke imaj sou show sa pou nou. Apre sa, kenbe rèd pa lage. M di nou tout mèsi. Wi, se sa m sot chèche la. Sa se pyès la, mwen sot pran rims lan. M te bezwen jant lan. E nou kapab wè. Nou wè tout se machin ki la. Ban m fè yon ti vizite avè nou. Sa se yon simityè machin. Kenpòt machin nan. Kenpòt machin ou bezwen w ap jwenn li. Ou ka online, ou tcheke, w ap wè si gen machin nan, a si pa genyen. Nou wè machin yo, se annik yo fè yon aksidan, yo mete yo la epi moun vin achte bagay use ladan yo. M pa ka wè brand sa pou m montre nou li. Tout sa moun k ap chèche. Gad ki brand machin sa. Oh, sa son BM. Imajine w konbyen kòb yon BM koute. Li gon, sa se BM ki fè aksidan. Ou vin la, ou vin achte BM nan. M pase nan pati do avè nou. M pa gen chans vide simityè avè nou nèt non, nou wè. Yon pakèt tèken la. Ou wè Jaguar lòt bò anfas la. Gen tout machin la nèt, sa son Jetta. Ban m montre nou. Epi ban m vizite sou devan avè nou pou m montre nou plis machin. Sa Volkswagen. Nou wè sou lòt bò a. M fè yon ti zoom pou nou. Tout se machin ki sou lòt bò a. Se konsa bagay yo ye. Tout se de pyès nou wè. Sa se moun k ap pran pyès. E tout tè sa la nèt. Kenpòt de kawo tè nou wè tout se machin ki la sèlman. Kote gen tout jan de machin ki fè aksidan ke yo mete yo la. Epi moun nan just vin la, vin achte yon pyès, vin demoute yon vit. Si l bezwen yon vit, yon bagay. Ou wè men sa m sot chèche la. Se jant machin sa m sot chèche la. Wè la. Men jant ki m gen, men sa m vin chèche a menm. Wè m gentan demoute l deja. Se yon Mercedes sa ke m pran. Wè, wè, men sa m pran, m mete l nan bouwèt la la, nou wè l. Men sa m vin chèche la. E m annik demoute l pou kò m. Nou wè jant lan. Very nice. Men jant lan. E jant sa m sot pran ladann la. E m pral lakay mwen. Imajine w si m te gen yon pyès motè tou. E nan motè tou ke m bezwen, nou wè. Sa se tout pati motè a ki la. Te gen yon bering ki te an pàn konsa. Li pa bon. Wè, li ta fè bri konsa, li pa fin bon. Nou kapab wè. Se konsa ke bagay sa yo ye. Gade pay ponp mwen. Mwen pran krenp sa. Nou wè la, machin sa yo se Toyota yo ye, sa se Honda. Machin sa fè aksidan la, moun ka pran pyès nan motè, men pa tout bagay, nou wè jan l kraze. Sa se yon gwo aksidan. Ban m dezoume m. Sa se Toyota. Ak kèlke ti machin ayisyen use tou m wè. M wè Nissan. Ou gon Nissan ak gon pàn la tou ka pran pàn pyès la konsa. Honda Nissan. Chaje Nissan la. An pa egzanp, si m bezwen limyè sa la, m vin la, m achte, demonte l. M pral tankou wè limyè sa. Ou bezwen limyè sa la, ou vin la, ou demonte l, depi l pa kraze, ou peye l. Ou bezwen bouchon tou. Pou machin ou ka vin la, w achte bouchon an, tout bagay. Tout bagay yo la, sensèman. Se fè pou fè, ban m montre nou. Machin sa. Wè, machin sa nèg yo gentan pran motè sou li. Sa te fè yon gwo aksidan machin sa. Tout sa e nèg k ap pran pyès nan machin. Ok. Sa yo se nèg yo ki sot pran motè. E pa sèl ayisyen ki la, nou wè gen anpil Spanish la tou. Nou wè sa moun ki vin pran kawoutchou moun sa. Moun sa se motè moun sa vin pran, moun sa pran 2 motè la, li menm ak tout transmisyon. Li pran use nan machin. Sa son ti Honda. Marino, moun nan gen anpil pyès li ka pran la pou Honda, gen anpil pyès ki bon la. Ok, mèsi, thank you, thank you a nou tout ki t ap gade. So, thank you pou tèt nou apresye show behind the scene nan. So, see you next time. Mwen busy, n ap wè yon lòt lè. Bye bye, m ale.